Sa k ap pase, wè k ap pase Savann Pichach la. Li pa o depan kòmsi de byen tou, konsa tou, gen moun k ap pran mal tou. Nou toujou konnen menm nan pouvwa gen pou gen kont. Nou konn sa deja. Jounen jodi a, pou m byen di nou, sa k ap pase, wè k ap pase Savann Pichach la, li pa o depan kòmsi yon kantite moun. Li o depan de yon pran yon ti gwoup moun. Ki si jwenn yon ti kòb pou de alèz yon popilasyon. Se pa pou di kòmsi jounen jodi a nou panse kòmsi se yon bagay kòmsi sa k ap pase a, nou pral panse se yon bagay y ap fè kòmsi nan avantaj popilasyon. Premye bagay ki genyen, polisye yo anlè yo, nou se sèl nen kòmsi anndan gran ravin, moun kòmsi nou menm yo pa vle wè anndan gran ravin nan, nou se moun tou ki kontribiye kòmsi nan goumen pou met polisye sa yo alèz. E anpil moun si yo pa di sa jounen jodi a, se yo ki pa vle. Nou gen atout nou fè sa, nou gen kòmsi nèg nou k ap pase anlè a yo tire sou yo, nou jis kòmsi pa kite emosyon nou toujou jere sa. Dèske nou konnen ou konprann nou fè lapè a nèg dezyèm, yon lapè rete yon lapè, yon gè rete yon gè. Lè gen gè, nou te goumen, kounye a la tou, si nou di nou p ap goumen youn antre lòt ankò, youn kòmsi kont lòt ankò, m panse, ou konprann, se pi bèl bagay ki te ka egziste pou tout popilasyon an viv alèz. Jounen jodi a, anlè a, pa gen yon klan bandi. Tout moun konn sa, tout rezo sosyo konnen gon baz polisye anlè a. Menm jan nou tande Jonas konn ap denonse polisye sa yo, konprann nan ki vye zak yo ye. Mwen menm, mwen pa lan kòmsi nan plas pou m ap pale moun mal, pou m ap denonse moun, pou m di kisa, konprann nèg sa yo ap regle anlè a k pa bon, men ki vye zak y ap fèt pa bon. Sou kenenpòt fòm, men nèg yo arete ladan yo deja, konprann, pou zak ki pa bon. Non, m pa gen, m pa, konprann, nan lojik pou m al kòmsi pral di nan sa nèg, konprann, nèg ki fè pa bon. Dezyèmman, nèg yo konnen tou, m se sèl nèg tou, popilasyon an konprann kòmsi nan Savann Picha konnen m se sèl nèg tou ki goumen pou evite kòmsi ti chodyè moun pèdi anlè a, ti kabrit moun pèdi anlè a, ti rido moun pèdi anlè a, konprann tout sa k pa bon, ti telefòn moun, ti bous moun pèdi anlè, tout sa k pa bon. Yo konnen m se yon moun kòmsi ki goumen pou sa anpil. E nou konnen, yo konnen m se sèl moun tou ki pa janm goumen pou n jere teritwa. Men nou menm nou toujou fè yon batay pou n wè si kote yo konprann popilasyon an ka jwenn alèz li. Jounen jodi a, kalkile byen pou nou wè. Ti mesye yo mande moun fò mèkredi si yo janm ap pèdi bagay, si yo konprann, si yo janm pèdi bagay yo anlè a. Sa vle di ke m panse, konprann, si moun kòm fò mèkredi ta konn nèg Gran Ravin ki ta monte anlè a, ki ta menm di yon moun fout, yo konn kijan, konprann, m ap jere sa. W ap jwenn wè anpil ti jèn tou, konprann, toujou jere, konprann sa tou, pou w pa janm tande yon bagay, yon ta de bagay ki repete. W ap wè Bougòy tou toujou fè efò tou, a twa de, a de twa, avèk nèg Lamil yo, pou toujou evite yon ta de bagay pa fèt fò mèkredi. Jounen jodi a, lè w voye je w, gen ti bagay sosyal k ap fèt nan zòn nan. Polisye yo rale zam sou de twa ti jèn ki t al jwe boul deja. Yo fè ti jèn yo konnen pa met zago yo la, yo menm, yo pa nan griyen dan a nèg Gran Ravin, se nèg dezyèm ki fè lapè a Gran Ravin, yo pa nan lapè a nèg Gran Ravin. Nou menm nou pa gen anyen a polisye yo. Tou senpleman nou konnen polisye yo ret polisye. Se tou nòmal menn si yon nèg pase a zam devan komisarya al bay cho, men m pa m panse nèg yo ap gon entèvansyon pou yo fè paske polisye yo pa ka sitire l, se yon fè nòmal, nou dakò l. Men si jounen jodi a tou, nèg yo di yo se polisye, nèg yo pa al tire sou nèg yo anlè a. Nèg yo pa al vòlè bagay moun anlè a. Nèg yo ti bagay chanpyona yo al gade. Men si jounen jodi a la, nèg sa yo, m panse si polisye yo touye yo, m panse nèg sa yo te ka voye yo nan mòg, nan mòg ki revyen a leta. Men m pa panse tou konsi nèg sa yo pran yo tiye nèg yo pran ki pa gen zam nan men yo tou. E pa nèg tou ki tèlman konsène nan bagay kòmsi nan bagay zam. Nou konnen depi e geto k ap fèt, tout nèg yo pran gen zanmi yo, tout nèg la ka alèz a nèg a zam. Men pa fè di ke yon nèg, si nèg la te gen zam, li pa ta pral lage kò l nan yon blòk konsa. Jounen jodi a nèg yo chwazi, konprann, pou kolòn, pou ti zanmi, nèg yo konprann touye nèg yo. Nèg yo met dife sou nèg yo, yo boule nèg yo. Sa vle di ke m pa panse se Leon Charles ki te ka ba nèg yon pann polisye kòmsi lòd, kòmsi pou tiye yon moun, pou anprann pou tiye yon moun, pou boule moun, m pa kwè sa anprann afiche nan akademi an tou. Jounen jodi a, nou voye je nou, nou wè kòmsi sa k ap pase a, nou gentan wè se yon bagay k ap pase ki gen yon fòm ki byen detèmine. N ap wè nan pa twò lontan, Bob, anprann Bob se fè yon emisyon, kote l di ti mesye gran, ti mesye polisye savann pechach yo, m voye bigòp pou nou, m ap voye anvlòp pou nou, paske anprann sa n ap fè a, e sèl nou t pa nan griyen dan a bandi. Kisa nèg yo ye, tout moun konn, tout moun konnen l deja, m pa bezwen di l, tout moun konnen l deja. Men kounya la, polisye sa yo t touye ti jèn sa yo kounya la, ki boule yo menm, ki pa gen zam nan men yo, Bob se kouman w santi w? Kòm ou ban w ap fè jounal, mwen menm espesyalman m renmen tande w. Paske mwen menm m renmen fason lè w ap pale, w ap pèmèt gen anpil batay menm ke m fè l. W ap bezwen konn ki batay kòmsi m fè, kòmsi nan moman emisyon m ap jere a ki batay m fè. M pa benyen di l, m pa benyen voye moute paske mwen menm mwen se yon jounalis, mwen m renmen tande. Paske w konprann lè yon nèg kòmsi ap pale kòmsi ki nan yon sans ki fè m plezi, w konprann, se tou nòmal tou mwen pou m di m fè li fè m plezi. W ap wè gen anpil jounalis tou kòmsi ki sou youtube la tou, li ap pale tankou Kesnel Lamou, tankou Kesnel, lè w ap jwenn w konprann Poud, w ap wè w konprann medya an liy sa yo men m jis m toujou jis renmen tande yo, fason yo pale, fason y abòne sa y ap di a tou li fè m plezi. M konnen w konprann nan fason tou, menm nan pouvwa, gen pou, gen kont, m konn sa deja, m pa gen pwoblèm. M ap toujou konnen gen moun k ap pou moun Gran Ravin, gen moun ki p ap pou moun Gran Ravin tou. Men, jounen jodi a la, yon bagay pase konsa, yo di ti jèn, w ap wè, pa gon medya k ap pale de li. Sa vle di ke nou toujou jwenn sa konsa, konsa. Men ti mesye, m ap fè nou konn sa. Nou se polisye, se vre. Nou konnen tou, lè nou fè yon bagay tou, e fòk nou ka pran responsablite nou tou. Ase pa gen lanfè lan syèl, lanfè a e sou tè a li ye, fòk nou konn sa tou. Pa gen anyen ou fè ou konnen ou pral di afè yo di w anprann, ou fè yon bagay, ou pral kòmsi ou pral jije lan syèl, e pa vre. Lanfè a e sou tè a li ye. E sa k fè mwen menm, ti lapli, kaporal lapli a pa janm lach. Tout moun konn sa. Tout moun konn kaporal lapli pa janm lach. W ap wè nou menm anndan gravin se moun ki toujou anmède nou. Nou pa janm anmède moun. W ap wè yo toujou yo fè nou, yo fè nou, nou toujou ret stil poze. Men a tout sa w toujou wè e nou, e nou yo toujou di pa bon. Lè yo toujou di nou pa bon, men si gen moun kòmsi ki gon sizyèm sans lakay li, ki yon diplomat, ki fòme, Kòmsi kounye a Ayiti, moun ki fòme Ayiti yo kounye a la, konprann yo vin tankou moun kòmsi ki pran kokarin, ki vin varye alèd de, alèd de lajan, fè yo bliye konesans yo a, fè yo pa travay, konprann a konesans yo, sa yo t aprann nan, yo vin viv, konprann, de yon patwon. Jounen jodi a, anpil ti jèn geto jounen jodi a, yo wè y ap itilize nou mesye, y ap itilize nou mal, kòmsi pou n fè yon ta de bagay mesye. Kou poukisa w konprann jounen jodi a yo pa janm itilize kòmsi pou n fè lekòl pwofesyonèl bò lakay nou, yo pa janm itilize pou n gen yon lopital bò lakay nou, yo pa janm itilize kòmsi pou n ta pran konprann yon 50 kay ti granmoun oubyen yon 100 kay ti granmoun pou yo di men kòb yo debloke pou nou, pou n repare yon 5 kay ti granmoun ki koule nan blòk lakay nou, yo poko janm di nou sa non. Men, yo toujou di nou men kòb, goumen a, al goumen a nèg Gran Ravin. Yo toujou di nou men kòb, al goumen a lòt geto, yo konnen nou, nou pa amoni ansanm avè yo. Yo se yo mete nou nan pozisyon pou n pa janm alèz, pou nèg yo toujou fè afè yo, men lè nou voye je nou nou wè, Gon ta de gwo moun, jounen jodi a, kòb yo prete lan leta yo pa depanse yo Ayiti non mesye. Yo depanse yo lan lòt peyi blan wi. Sa vle di, men moun sa yo gentan gen, yo gentan konprann kòmsi gon peyi, gen peyi rezèv wi. Yo gentan prepare chita yo wi. Lè yo pran nou konsa, lè tout goumen sa yo wè n ap fè lan Matisan, e paske nèg, gen anpil nèg ki konnen yo tou, yo tou poze yo anlè, yo gen kay yo anlè, oubyen yo gen otèl yo anlè tou dòmi, lè ba wè bagay la dejenere, yo pran avyon yo lage pye yo. Men nou menm nou toujou ap goumen, sa vle di ke malere toujou ap peye kòd kase a, se malere ki toujou lan kouri. Nou menm tou, nou pa janm wè jounen jodi a, si nèg la ba nou yon milyon dola, nou pa janm voye je nou pou nou wè Pandan nèg la ba nou milyon dola, ou pa janm panse nèg ki ba nou milyon dola pou n goumen, ou pa janm panse si li ka machann bal la tou. Sa vle di ke milyon dola l ban nou an, li gentan konnen n ap achte bal, n ap achte bal la nan men l. Sa vle di n ap achte zam nan nan men l. Sa vle di ke nou pa voye je nou wè peyi a, w konprann, yo mete nou nan yon kondisyon fòk toujou gen konfli. Anben jounen jodi a kòmsi m ap pale kòmsi jounen jodi a tou, ti mesye asansè yo tou, mesye, nou wè nou konn kòman, w konprann, m reflechi, nou konn kòman m panse. M konnen kòmsi ti mesye yo t mouri yo fè nou mal anpil. M konnen yo deranje, li deranje nou anpil se vre. Paske ti mesye yo ti zanmi nou yo ye w konprann, e kolòn nou yo ye, tout kote nou ye toujou bò kote nou, yo yon bann yon kolòn ransè yo toujou ranse. Sa vle di ke nou konprann yo toujou ba nou ti blag yo fè nou plezi. Men fòk nou reflechi bagay yo tou. Fòk nou wè sa k ap sa k pase lan Matisan, fòk nou al kriye l fò mèkredi pou n vin pi pa bon ke jan nou ye a. S on kondisyon yo toujou ap fè pou yo mete nou nan plas pou nou toujou ret stil pa bon. Avantaj nou wè, jounalis pa pou nou, nou gon pakèt moun kòmsi ka defann peyi a. Konprann, anpil medya an liy pa pou nou, paske tout nèg yo prepare rezo mafya yo ki pou ap frape pou yo, pou lemond ka wè se yo k toujou bon, Nou menm nou toujou stil pa bon. Sa vle di ke nou pa voye je nou wè sa k ap sa k ap fèt la la li depase nou. Nou pa wè sa? Nou pa wè li depase nou? E tou nòmal tou jounen jodi a mesye fòk nou aprann reflechi, aprann panse, aprann swiv de pre e de lwen. Sa vle di fòk nou ka fè balans pou nou wè sa k ap fèt la la, nan ki pwen l ye. Jounen jodi a, yo fè nou konnen se polisye. Nou pa konnen anlè a gen gwoup bandi. Nou konnen anlè a gen gwoup polisye. Men si gwoup polisye sa yo, mesye, yo pou popilasyon an, yo renmen popilasyon Savann Pichtach. Se pa, e pa, e pa kòmsi sa y ap fè a, kòb sa yo pran, yo pran pou madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Sa vle di zafè popilasyon an. E nèg yo konn sa nou ka fè, nèg yo konn sa nou peze. Nèg yo konnen yon pakèt moun fou nou ye. Wè si jounen jodi a, e petèt sa nèg yo fè a, yo konnen, ou konprann, si nou fou lan men yo, yo konnen yo p ap ka kenbe nou. Ou wè jounen jodi a, ou konprann, nèg yo fè sa, ou gentan wè avantaj ki genyen, ou konprann, se pa pou di kòmsi se nou tande, nou konn ap jwenn son lan zòrèy nou, ki di bagay fò mèkredi ap toujou ap pèdi, men sa k ap pase fò mèkredi, men sa k ap pase Savann Pichtach, men sa k ap pase lan Kafou Fèy. Nou pa janm tande yon bagay kòmsi bagay mal ap repete kont men sa nèg Gran Ravin al fè kòmsi nan bagay ti vis nan blòk la. Nou konnen nou menm nan Team Asansè, nou se moun ki goumen jounen jodi a, ou konprann, pou n met fò mèkredi jan l ye a. Nou konnen nou se moun ki kontribiye, ki rantre nan yon sans jounen jodi a, batay ki pou mete fò mèkredi kanpe jan l ye a. Si jounen jodi a nou pran nou kanpe, nou wè nou fè yon batay, polisye lach sa e mawon yo t al mawon. Wè si jounen jodi a ou wè yo vini jounen jodi a ou pran. Wè e nou y ap bay, ou konn a e nou yo chwazi pou frete, pou yo bay frèt. Nou tou wè mesye, e la yo toujou di w fè byen se frèt. Sa vle di jounen jodi a si nou ka fè tout efò sa yo, Ti je t ap boule komisarya yo, ti je tire moun ki konpetan k ap fè sosyal nan blòk la, nou menm nou goumen. Jounen jodi a, konprann, nou wè nou ka fè polisye sa yo, yo ka retounen lakay yo, wè jounen jodi a, konprann, y ap pran yon ti jèn san zam, y ap touye l, y ap met dife sou li. Eskiz kounye a la nou vin voye je n nou wè? Pa t janm gen poli, pa t gen polisye anlè a vre. Menm jan Jonas konn ap di l, yon ta de lòt moun konn ap di l, se yon rezo gang ki gen anlè a. Se nèg k ap fè motè machin, se nèg k ap demoli machin, tout moun konprann, anpil moun konn sa, menm ke yo p ap pale. Kounye a nou menm, fòk nou poze nou, pou nou kounye a, pou nou gade reyaji popilasyon, paske lè yo te fè premye atak anlè a, yo te di, yo te akize nou, yo te di, konprann, se Manno nou t al plase anlè a. E nou konnen yon bagay ki p ap, nou konprann, nou p ap janm fè menm nan dòmi. E sa yo te di. Yo te ba nou tout vye non yo pote. Men nou pa t janm pale sou sa, paske nou konnen, konprann, tout, menm ke nou te pale, kritik la p ap bon pou nou. Men, konprann, sa aswè a m oblije pale espesyalman pou moun k ap viv nan Savann Pichtach, k ap viv nan Kafou Fèy, k ap viv, konprann, nan fòm, konprann, nan kòmsi, konprann, nan Dekayèt. Sa vle di jou jounen jodi a, konprann, sa vle di gen yon pakèt moun ki konpetan anlè a. Polisye yo pa yon pak, e pa yon pakèt, e pa yon pakèt yo ye. Konprann, li pa, konprann, li pa 1000 polisye, Li pa 500 polisye. M panse popilasyon an ka pale a nèg sa yo. Si kòmsi jounen jodi a, konprann, polisye ki rele Inòk la se yon bandi li ye, m panse polisye ki konsekan k ap viv lan pòs la, m panse, konprann, m panse, konprann, gen bagay y ap di, kòmsi pou, konprann, ki pou, konprann, jere, konprann, jesyon konfli sa k pral kreye la, paske nèg yo konn poukisa yo pral kreye konfli a. E pandansetan nou pa anmède nèg yo, pa ba nèg yo ankenn pwoblèm. Pou di, konprann, nou di, konprann, se nou k ap jere Savann Pichta, se nou k ap sesi, pou n ta di n ap voye moute, pou n ta di, konprann, se yon blòk nou bezwen blòk sa, pandan lè a pa gen makèt, pa gen mache, pa gon min lò, konprann, nou konnen k gen anlè a pou n di, konprann, gon enterè anlè a, nèg yo konnen nou ka vin pran, nèg yo ap chache kòmsi pou n jere yon konfli anlè a. Sa vle di ke nèg yo ap fè yon bagay pou n toujou stil pa bon, pou tout lemond ap di nou, Gran Ravin pa bon, Gran Ravin pa bon, Gran Ravin pa bon. E nèg yo konnen, konprann, lè nou fou, nèg yo gentan konn tout sa n ka fè. E nèg yo gentan konnen, konprann, yon bann jèn, yon bann ti jèn nou ye nou menm. Nèg yo fistre, yo fistre. M gentan konn nèg yo, konprann, polisye bèt ki renmen fistre pou tout sans. Pase ti jèn yo ap monte anlè a, konprann, k pral koze k pral koze a ti fanm lan match la, konprann, k ap bwè de twa grenn byè, ou gentan nèg konn nèg yo E pou fistraksyon yo touye piti yo mesye, ann reflechi bagay yo yon lòt fason, ann panse bagay yo yon lòt fason. Yon sèl bagay m ka di nou, moun Savann Pichitach, pou ti lapli, nou pa bezwen pè. Ayiti mwen, mwen k ap jere l. Se pou mwen nou pa bezwen kòmsi ap kouri kite kay nou depi yè swa m tande nou ap kouri kite kay nou, pa kouri kite kay nou, tounen lakay nou. Tou senpleman anlè a nou pa konnen anlè a gon klan bandi, se yon klan polisye li ye. M panse ou konprann si peyi a konprann, peyi a gen chèf de lapolis, sa vle di ke peyi a pa gen prezidan men li gon chèf de lapolis, li gon premye minis. M panse gen moun kòmsi k ap fè swivi sou bagay sa yo tou, k ap reflechi sou bagay sa yo tou. Ke Enock pran responsablite l, ke ou konprann, nou jere sa nan bon ti mamit. Enock, m pa kache di w sa, paske di moun k ap itilize w la menn li itilize w mal frè m. Li itilize w mal. Sa vle di ke menn, bif sa, bif sa kòmsi w ap chache a menn li p ap bon pou ou. Se pa yon bif kòmsi ou konnen ou ka kanpe dèyè l. Se jou se moun yo rayi, w ap fè yon jan kòmsi pou fè moun sa yo bay blòk la pou ka fè afè pa w. Men pa pou di kòmsi se yon bagay ou konnen w fè, ou konnen yon fason, ou konnen w pral kanpe dèyè l, pou di ou fè l, ou kanpe dèyè sa, e pa vre. Se yon bagay ou fè, ou rayi moun Fò Mèkredi, ou rayi moun Savann Pichtach, ou rayi moun Dekayèt, ou rayi moun Kafou Fèy, kounye w ap, ou antre, ou pran kòb pou pwòp tèt ou, men w bliye yon grenn moun ap fè w imilye yon milyon moun. Sa vle di yon grenn moun ap fè w imilye yon milyon moun. Poukisa? Pou yon ti monnen. Kòb ki nan men w Enock li pa menm 150 mil dola menm. Ou pa wont? Li pa menm 150 mil dola menm. Ou pa wont? Pandansetan ou gen fanmi, ou gen fanmi, ou gen madanm, ou gen pitit. Antoulèka, n ap travay, n ap panse nou menm. Nou pa la anpann kòmsi pou n fè anyen pa emosyon, frè m. Nou toujou la pou n swiv, e bagay yo toujou wè, nou toujou konnen. Lè yo toujou ap fè nou konsa, nou toujou ap swiv, nou toujou ap poze nou, n ap reflechi, n ap panse. Men w konprann, jounen jodi a, kòmsi djòb sa yo mete w fè a la, se yon djòb, m pa kache ba l Enock, li p ap itil ou anyen. M panse si gen polisye anlè a menm ki konnen yo kòm yo se yon pè de fanmi, yo gen yon fanmi pou yo jere tou, m panse mesye nou ka jere ti bagay sa a, ti konfli sa a nou pa ka kite l eklate non. Paske m panse n al lekòl, nou reflechi, nou panse. Mwen menm, m gon grenn bagay lakay mwen, m pa janm gen, m se sèl nèg ki gon team la ki pa janm gen vizyon kòmsi pou fè yon grenn polisye anyen. Nou pa janm gen vizyon sa lakay nou. Tou senpleman nou konnen polisye atake nou, nou goumen a polisye. E konsa, ou konprann, e konsa l toujou ye. Polisye a toujou vin atake nou lan baz nou, nou goumen avè l. Ou pa janm tande kòmsi yo di w nèg kaporal lapli pran lari, yo tiye polisye, yo pran 3 zam, yo pran 4 zam, e pa vre. Chak nèg ou wè k ap manyen zam ilegal, gon fanmi l ki polisye, tande mesye. Toujou met sa lan tèt nou. Chak nèg ou wè k ap manyen zam ilegal, gon fanmi l ki polisye. E pa gon nèg, gen anpil moun k ap viv lan peyi a, pa tout moun ki konn tout fanmi yo, tande. Sèl sa m ka di nou, pa gen moun ki tout konn tout fanmi yo. Yon polisye konn itilize zam li an mal, paske nou menm wè nou menm, mwen menm Kaporal Lapli m reflechi pase yon pakèt nèg ki di yo konprann, yo se chèf. Kòmsi ki pase akademi, ki legal, ki konn panse, ki konn reflechi. Gen nèg nan peyi a ki ak ki polisye k aji pi rèd ke TJ. Gen nèg ki polisye k aji pi rèd ke yon nèg k ap kenbe zam ilegal. Men jounen jodi a, lè nou pran nou tande bagay ap pase konsa, nou se moun, nou pa bèt mesye. Ke l te polisye, ke l te ti nèg geto, sou ke nenpòt fòm mesye, yon sèl kote n ap pase. Depi w gen zam ilegal nan men w, toujou met nan tèt ou, a kèl moman, ou pa pastè, ou pa predikatè se vre, men zam nan tou wèt nan men w lan, moun pa tiye moun non men, moun pa, ou konprann zam pa tiye moun non ti mesye. Zam pa tiye moun, se moun ki tiye moun. Jan w wè w itilize zam nan, ou konprann pou tiye moun nan tou e konsa zam nan ap itilize pou l touye w tou. E sa k fè nou menm, nou pa nèg ki lach. Tou senpleman wè n ap goumen, n ap goumen ak Kris la, On komisyon vini pou negosye lapè, lapè ap negosye, w ap wè nèg la vini, se non Kris la l lonmen, nou met men sou li, w ap wè ti men sa m di a se sa. Si te gen gè, e konsa l t ap mouri tou. Men dèske nèg la pa gen zam tou, m pase nèg yo lòd, depi nèg la pa gen zam tou, menm kon nèg la te gen non. Depi nou pran nèg la nou sipoze rele m dabò. Paske nou pa ka detwi yon vi moun san lòd mwen. Men si e a zam kout bal ap demare nèg la mouri sa yon lòt bagay. Nou ka fè tout sa nou vle. Men depi nèg la nèg la pa gen zam nan men l, menm ke l te gen non l te konnen entèl li te ye. Li te mèt te konnen krisla l te ye, nou pa ka touye l e mwen k pou deside. Sa vle di ke ou konprann nou pa ka deside ou konprann sove yon moun konsa e mwen k pou deside. Sa vle di ke m tou demontre kòmsi ti mesye ou konprann lè m gen tou kòmsi Tout sa m genyen tou, nou pataje l. Kòmsi m pa yon nèg kòmsi jounen jodi a k pral pral pran yon kòb tou pou panse tou m ap manje l pou kont mwen, m ap fè afè pa m, sa vle di ke ti mesye ret nan grangou, non. Tout sa m genyen, jan w wè m grangou, jan w wè m sansib pou vant mwen, m sansib pou vant madanm mwen, pitit fanmi m, konsa m sansib pou vant yon sòlda tou, e konsa m sansib tou pou nenpòt tip de moun ki di l grangou devan m. E konsa m sansib tou pou nenpòt tip de moun tou ki vin presante yon ka devan m. Jounen jodi a mesye, M pa nèg ki ta nan plas mesye jounen jodi a anprann pou m ta chwazi ap pran kòb pou m fè lopital non. Men dèske jounen jodi a m wè se yon bagay mwen fè kòmsi pou l rete kon egzanp pou nèg geto pou m demontre kòman y ap itilize nou wi. Èske ou wè kòmsi nan tout sa m ap tout efò m ap fè a ou konprann lè Jovenel te la li te voye vizite lopital la li sezi wi. Li sezi. Men pandan l sezi a Li pat janm kòmsi te met kòmsi yon estrateji kanpe pou l ta di l ap voye menm si yon ong pa anba anba pou l ta di konsa l ap fini lopital sa non. Li pat janm di l non men kounye a jounen jodi a Medsen San Fwontyè leve nan Matisan. Se bèl mwayen tou kòmsi si ta gon kòmsi yon leta kòmsi ki vin ou konprann yon leta ki monte kòm ta gon prezidan ki monte oubyen yon leta serye jounen jodi a. Lopital sa e tou nòmal pou yo ta pran pou yo ta pran alagrap kòmsi pou yo ta kouri kounye a ta di lopital sa y ap konstwi li pou yo mete l an fonksyon wi. Men ou pap jwenn li. Sa vle di dèske Ti Lapli te koumanse l, men ou pap jwenn sa. Paske se yon bagay ki bon l ye. Si yon bagay ki mal mwen t ap fè, m t ap jwenn dèyè dè moun kanpe avè m pou l fèt. Men dèske yon bagay ki byen l ye, m pap jwenn moun kanpe avè m. M ap plis jwenn moun pale m mal ke l pale m byen, ke l pale byen de li, ke l pale de byen, byen de sa m ap fè a. Sa vle di jounen jodi a, yon polisye an pran yon fistre de Ti Lapli, sa lan ou menm menn. Paske si w tcheke Ti Lapli, Ti Lapli ap ba w sèvis monchè. Depi w tcheke m menn, yo m ap jere w menn. Yo m pa kòmsi m pa, kòmsi m pa pran kòb la anprann pou anyen mwen menm. Sa vle di ke mwen m pa abitye anyen ki lavi m menn. Sa vle di jounen jodi a si w te tcheke m menn, yo, ou t ap jwenn wi menn. E m pa t ap, m pa t ap refize w. Men jounen jodi a, sa w fè a tou menn, yo, w ap wè, konprann, ou lan konfli ak pwòp tèt ou aktyèlman la. Ou pa menm nan konfli avè nou non, ak Gran Ravin, ou nan konfli ak pwòp tèt ou. Paske ou pa ka di m ou alèz monchè. Si w gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmi, ou pa ka di m ou alèz a sa w fè a, menm pou blag. Ou pa ka di m ou alèz. Antoulèka, mezanmi, kòmsi gen kèk ti deba, m pa tèlman kòmsi prèske ap balanse sou yo twòp. Pase li lè li lè li tan pou nou wè konprann, pou nou konnen nou se Ayisyen. Li lè li tan tou, kòmsi nou menm ti jèn geto tou, mesye, li lè li tan mesye pou nou met tèt nou ansanm tou, pou nou fè yon lòt bagay. Pase jounen jodi a, si jounen jodi a mesye, lè nèg yo bezwen eleksyon mesye, yo ka vin chita ansanm avè nou. E menm jan tou mesye, Se nèg la gen yon bagay li bezwen, sa k fè l ka vin chita ansanm avè nou. Menm jan tou jounen jodi a sa k ap fèt mesye. Se menm jan tou nou ka chita, nou ka chita nou menm ti jèn geto tou. Pou n deside tou pou blòk nou tou wi mesye. Nou ka deside pou blòk nou tou. Sa vle di ke pa kite yon pran lajan pote nou ale, pandansetan nou tout ap mouri kite lajan la. Sa vle di ke pandansetan yon pran mesye, yo ka ba nou yon 2, 3 milyon dola mesye, nou pa menm jwi non. Sa vle di ke lan pozisyon yo mete nou an, se pa lan pozisyon yo mete nou pou nou jwi kòb sa yo ban nou an non. Se moun ki nan enterè nou mesye, se moun ki vin preche lapè ansanm avè nou wi. W ap gade komisyon la, komisyon sa monte la. Nèg yo konprann kòmsi yo dyaloge pou bay lapè. Nou nan lapè, nou fè tout sa k depan de nou pou n chache lapè a. N ap wè konprann, gen se yon ta de otorite k pale ansanm avè nou. Gen otorite konprann, m pa tèlman kòmsi alèz a sa yo di. Gen otorite k tout nan sans mwen tou wi. Lè y ap pale ansanm avè m tou wi. M gentan wè se yon ta de, se otorite k gen kapasite tou. Ki konprann, ki renmen vi moun tou wi. Ki ka gon, ki gon lòt vizyon, ki ka panse pou peyi a tou wi. E konsa tou, gen otorite tou ki pale tou, se pou pwòp enterè yo pale wi. Sa vle di ke jounen jodi a mesye pou n ap fè yon peyi, tout nèg yo mesye, tout nèg ou wè ki konprann ki gen lajan yo mesye, tout nèg yo ap prete kòb peyi a, al fè bèl bagay lan peyi blan, lè yo mete nou nan konfli konsa, bagay la pa bon pou yo, yo lage pye yo, yo vwayaje, lè bagay la bon ankò, yo tounen yo vin bwote, tout nèg w ap wè pi fò nèg k ap viv lan peyi sa mesye, se e pouvwa yo ap jere, pou yo jere konprann ti pòsyon pa yo pou yo lage pye yo, epi tou nou menm n ap toujou stil rete la, nou pa ka reflechi bagay la yon lòt fason, pou n aprann kite moun ap itilize nou toujou, alò je nou pa ase ouvè pou n wè, anpil polisye mesye, kòm anpil polisye, pou m byen di sa, pou m byen di nou, anpil polisye jounen jodi a, wòl y ap jwe pa wòl polisye non, m panse anpil moun konn sa non, ou konnen anpil polisye k fè plis ti jèn geto gen vin gen hèn, ou konnen se anpil polisye ki kreye plis konfli nan peyi a, e fè gen vin gen plis bandi tou, tèlman yo fè ti jèn mal. Nèg la parèt nan geto li vin di w li vin fè yon arestasyon. Ou di w vin dèyè ti lapli. Ou pran ti granmoun cheve blanch w ap ti cheve blanch w ap bat li. Ou pran ti malere, ou kwè yon ti malere, se yon ti malere ki pral travay, w ap bat li pou l ba w ti lapli. E pandansetan ou menm ki chèf, ou fin dèyè ti lapli. Ou poko ka jwenn li, w ap pale malere a pou l ba w ti lapli. Lè sa a, w konprann, si kòmsi nou se moun ki te fòme, ki te gen yon edikasyon familyal, gen bagay nou t ap fè, w ap wè gen anpil chèf, lè n ap fè l tout pa kontan tou non. Antoulèka, sèl sa m ka di nou, mesye, mwen menm, m pa kite emosyon m pote m ale. Paske mwen, m gentan wè sa k ap fèt la, m gentan wè l klè, m pa tèlman, m pa yon moun ki egoyis, w konprann? M pa yon moun, m pa yon entelektyèl se vre, men m gen sèvo, m gon sizyèm sans lakay mwen, m pa fè politik, m pa anndan politik la, men m se yon obsèvatè politik. Depi moun ap pale de politik devan m, jis m ap konprann. Men moun nan ka rale yon ti malis, li mete l devan m, m p ap konprann. Paske m pa konn li, m pa konn ekri. Men lan dyalòg kòmsi pou politik, mwen obsèvatè politik. Depi w ap pale m ap tande, m konprann rapid. Antoulèka sa n ap fè a mesye, yo, e rayi nou rayi kòmsi popilasyon an, n ap fè yon bagay kòmsi pou n detwi tout moun ki lan peyi a. Mesye konprann non mesye. Antoulèka, jan nou panse la l p ap konsa tande. Jan nou panse la l p ap konsa. N ap reflechi yon lòt fason, yon lòt jan. Tout moun fòme kredi silvouplè tounen lakay nou mwen silvouplè. Konprann? Pa kite, nou pa bezwen kite blòk la. Nou pa bezwen kite blòk yo. Kite nèg yo fè afè yo, fè afè yo. Nou menm tou si nou konnen nou konsekan anlè a tou. M panse si gen polisye, polisye ki anlè a vre, m panse yo konprann, yo gen mo pa yo pou di, yo konprann nan sa k ap, sa k ap pase anlè a. Paske m konnen, konprann, e pa tout polisye ki pa bon. Gen bon polisye, gen move polisye tou. M konn sa trè byen. Se sa k fè tou nan tout sa w ap fè, w ap toujou jwenn gen bon, gen pa bon. Men antoulèka, moun Fòtèl, m ap redi nou sa ankò, nou mèt tounen lakay nou. Se pou kaporal Lapli, nou mèt tounen lakay nou. Ti mwen, mwen jere l. Konprann? Ti mwen, mwen jere l. Nèg yo pa ka deside pou mwen, mwen k pou deside pou yo. Oke? E la m t ap kanpe. Antoulèka, menm si peyi a pa gen prezidan, se vre l gon premye minis, li gon chèf de lapolis. Fòk nou panse a peyi a tou, mesye. Paske sa k ap pase nan peyi a la, sa k ap pase nan peyi a la, mesye, li pa bon. Li pa bon, li pa bon non. Paske li se yon wonte pou nou tou. Pou m byen di w, li se yon wonte pou nou. Se nou k pou mete estrateji nou deyò, kapasite nou deyò pou nou wè kòman mesye nou ka remanye peyi a sou yon lòt fòm, pou nou wè kisa n ka fè menn, pou nou rejwenn Ayiti ankò. Paske gen bagay nou ka fè l mesye. Gen bagay nou ka fè l. Mwen menm gen bagay m pap di l la, paske w konprann, m pa yon senatè, m pa yon depite, gen bagay m pa ka di. Men si nou rele m an koulis, m konnen m gen anpil bon bèt m ap ban nou, anpil estrateji ki ka mete nou sou yon lòt chemen pou n fè yon Ayiti, pou n fè yon Ayiti serye mesye. Pou n ka fè yon Ayiti serye. Mwen menm, jounen jodi a, se kòmsi tout lè m te konn ap pale, Leta te pran responsablite l, Leta pa t gen fòs kote. M panse jounen jodi a nan pwen m rive la a, m pa t ap rive la mesye. Paske m pa fè karate, m pa fè jido. Si m pa jwenn zam nan, m p ap ka fè it. Se zam nan t nan men m ki fè m fè it. Pa gen yon moun ki konn vin di l vin konn vin mare so ansanm avè m, mesye sa fè karate wi. Sou kenenpòt fòm ou vini l ap mete w atè wi. Nou pa janm tande sa. Nou toujou tande, ou toujou tande di nèg sa yo gen zam wi. E sa nou toujou tande. Men nèg sa yo gen zam, yo pa fè zam. E la di a. Nèg sa yo gen zam, yo pa fè bal. E la di a. Men nou pa janm reflechi sou sa moun k ap fè kòmantè yo. Nou pa janm panse yon lòt fason. Men nou jis la pou nou voye moute. Nou jis la pou nou voye, pandan n ap voye moute kòmsi anpil moun k ap fè kòmantè, nou anpil. Sa k ap viv aletranje ap viv aletranje, sa k ap viv ann Ayiti ap viv ann Ayiti, sa k ap viv on pran tout lòt peyi ki anndan sistèm leta tout kote, nou tout se Ayisyen. Nou tout gon grenn zanno ka òfèv. M panse nou ti pwovèb sa nou konnen l. Nou tout gon grenn zanno ka òfèv. An, si nou reflechi, de pre e de lwen n ap wè kòman tout bagay ye. Si nou gen yon sizyèm sans lakay nou, nou renmen panse, nou renmen reflechi, n ap wè tout sa k ap pase. Antoulèka, mèsi. Mèsi ti zanmi m yo, mèsi timoun. M konnen w konprann, gen anpil moun ki renmen rezo sosyo a tou, anpil dyaspora, konprann, k ap tande bodyo a tou, m konnen w konprann, tout ti kòmantè pral fèt, men l pa deranje m, paske m pa nan nivo m ni joure moun, ni di moun anyen bagay, paske w konprann, m tou senpleman konnen m gen zam ilegal nan men m. E mwen t bezwen moun, moun pa bezwen m. M wè sa. Se mwen t bezwen moun, moun pa bezwen m. Moun bezwen m, diran tan yo pral bezwen m pou yo itilize m. Men m plis bezwen moun ke moun bezwen m. Paske mwen konprann yo toujou konnen m pa lapolis, m pa jwe wòl nan leta. Jounen jodi a tou, kòm, bon, m fè odyo a li long se vre, men fò n reziye nou, m ap fè yon ti pase kòmsi, sou kòmsi jesyon Krisla, m te li fè yon ti odyo tou, fòk m ka pale sou sa tou. Kote l t ap di, li te ret sou silans li. Antoulèka Krisla menn, sou silans la w te rete a li pa t bon pou nou. Li pa t fè nou youn byen. Ni pou Ti Lapli, ni pou Izou, ni pou Krisla, ni pou lòt moun kòmsi k ap pase nan Matisan, ni desann, ni moute, li pa t bon pou nou youn. Sa vle di silans sa pa t nan enterè nou youn. Nan silans sa, m gen anpil moun bò lakay mwen t pran bal. Lan silans sa, w gen anpil moun bò lakay ou t pran bal. Ou menm gen sòlda ki mouri, zam pèdi. E pandansetan ti konfli sa yo nou te ka jere l deja. E yon bagay ki trè senp li ye. Alò ti dyalòg nou fè tou piti, tou minim minim, byen rapid. Kot solisyon, kot volonte a ye? Ou wè volonte a lan nou l ye? Se nou ki gen zam nan e nou t pa bon menm. Volonte a lan nou l ye. Mwen menm m p ap kouri pou m ap di Christa si l pa bon pandan m ap goumen avè l. Lè m ap pale a yon moun, m ap toujou, ou konprann, lè m ap pale a yon ta de moun, m konnen ki ka viktim, ki ka viktim kont gè sa, m ap toujou di nou tou le 3 t pa bon. Paske si m pa gen zam, Christa p ap jwenn mwen pou l goumen. Sa vle di si Izo pa gen zam, Christa p ap jwenn li pou l goumen. Sa vle di Christa gen zam, m gen zam. Men Christa gen yon grenn bagay w ap di tou m pa renmen l. Tande, fòk m di w sa. Mwen menm lè w konprann, e konsa m ye. Sa k pou moun nan fòk m di w li. Ou pa ka pale de afè kidnapin. Gen bagay m p ap di, m p ap di twòp bagay ki pou deranje sa m ap di a non. Ou pa ka pale de kidnapin Christa. Pale de, konprann, kite chèf de lapolis la pale, kite premye minis la pale, menm ki pa gen prezidan. Tande frè m, silvouplè. Paske, konprann, sa w ap di yo kòmsi ou plis ap choke ke w adrese, konprann, ke w drese bagay yo. Nou pa vle l konsa. Nou gen yon leta, nou gen yon peyi ki gen yon leta, ann kite, konprann, leta fè travay li, tande. Kite chèf de lapolis la fè travay li paske m pa konn yon chèf de lapolis. Menm si m konnen Ayiti gen anpil cha prive, se vre, men l pa deranje nou, nou konnen gen sa, e moun ki gen kòb k achte cha prive. Si nou te gen kòb tou, nou t ap achte cha prive nou tou. Sa vle di ke menm ke w konprann ou gen cha w pou itilize, m ta konnen lan men lapolis pou yo ta ye, ou t gen l, li pa deranje nou, nou konnen w konprann ou depanse kòb ou pou achte cha w, pou fonksyone. Lè nou vin aprann sa, l pa ba nou pwoblèm. Li pa deranje nou, tande frè m. Bagay kite lapolis la konprann, jere bagay sa yo ap di yo, ann jere kòmsi bagay zòn nou, konfli zòn nou, pou Pou m byen di nou sa k pase fò mèkredi a jous li son bagay kòmsi ki depase kòmsi moun ki sou rezo sosyo yo, ki depase konprann leta peyi m tou, ki depase kèk moun tou k ap viv kòmsi an Ayiti. M pral di yon ti bagay ki byen, ki byen konprann, ki de byen tou konsa tou gen moun k ap pran mal tou. Nou toujou konnen menm nan pouvwa gen pou gen kont. Nou konn sa deja. Jounen jodi a, pou m byen di nou, sa k ap pase wè k ap pase savann pichach la, li pa odepan kòmsi yon kantite moun. Li odepan de yon pran yon ti gwoup moun. Ki si jwenn yon, ki si jwenn yon ti kòb pou de alèz yon popilasyon. Se pa pou di kòmsi jounen jodi a nou panse kòmsi se yon bagay kòmsi sa k ap pase a, nou pral panse se yon bagay y ap fè kòmsi nan avantaj popilasyon. Premye bagay ki genyen, polisye yo anlè yo, nou se sèl nèg kòmsi anndan gran ravin, moun kòmsi nou menm yo pa vle wè anndan gran ravin nan, nou se moun tou ki kontribiye kòmsi nan goumen pou met polisye sa yo alèz. E anpil moun si yo pa di sa jounen jodi a, se yo ki pa vle. Nou gen atout nou fè sa, nou gen kòmsi nèg nou k ap pase anlè a yo tire sou yo, nou jis kòmsi pa kite emosyon nou toujou jere sa. Dèske nou konnen konprann nou fè lapè a nèg dezyèm, yon lapè rete yon lapè, yon gè rete yon gè. Lè gen gè, nou te goumen kounye a la tou. Si nou di nou p ap goumen youn antre lòt ankò, youn kòmsi kont lòt ankò, m panse konprann, se pi bèl bagay ki te ka egziste pou tout popilasyon an viv alèz. Jounen jodi a, anlè a, pa gon klan bandi. Tout moun konn sa, tout rezo sosyo konnen gon baz polisye anlè a. Menm jan nou tande Jonas konn ap denonse polisye sa yo, konprann nan ki vye zak yo ye. Mwen menm, mwen pa kòmsi nan plas pou m ap pale moun mal, pou m ap denonse moun, pou m di kisa, konprann nèg sa yo ap regle anlè a k pa bon, men ki vye zak y ap fèt pa bon. Sou kenenpòt fòm men nèg yo arete ladan yo deja, konprann pou zak ki pa bon. Non, m pa gen, m pa konprann nan lojik pou m al kòmsi pral di nan sa nèg, konprann nèg ki fè pa bon. Dezyèmman, nèg yo konnen tou, m se sèl nèg tou, popilasyon an konprann kòmsi nan savann Picha konnen m se sèl nèg tou ki goumen pou evite kòmsi ti chodyè moun pèdi anlè a, ti kabrit moun pèdi anlè a, ti rido moun pèdi anlè a, konprann tout sa k pa bon, ti telefòn moun, ti bous moun pèdi anlè, tout sa k pa bon. Yo konnen m se yon moun kòmsi ki goumen pou sa anpil. E nou konnen, yo konnen m se sèl moun tou ki pa janm goumen pou n jere teritwa. Men nou menm nou toujou fè yon batay pou n wè si kote yo konprann popilasyon an ka jwenn alèz li. Jounen jodi a, kalkile byen pou nou wè. Ti mesye yo mande moun fò mèkredi si yo janm ap pèdi bagay, si yo konprann, si yo janm pèdi bagay yo anlè a. Sa vle di ke m panse, konprann, si moun kòm fò mèkredi ta konn nèg Gran Ravin ki ta monte anlè a, ki ta menm di yon moun fout, yo konn kijan, konprann, m ap jere sa. W ap jwenn anpil ti jèn tou, konprann, toujou jere, konprann sa tou, pou w pa janm tande yon bagay, yon ta de bagay ki repete. W ap wè Bougòy tou toujou fè efò tou, a twa de, a de twa, avèk nèg Lamil yo, pou toujou evite yon ta de bagay pa fèt fò mèkredi. Jounen jodi a, lè w voye je w, gen ti bagay sosyal k ap fèt nan zòn nan. Polisye yo rale zam sou de twa ti jèn ki t al jwe boul deja. Yo fè ti jèn yo konnen pa met zago yo la, yo menm, yo pa nan griyen dan a nèg Gran Ravin, se nèg dezyèm ki fè lapè a Gran Ravin, yo pa nan lapè a nèg Gran Ravin. Nou menm nou pa gen anyen a polisye yo. Tou senpleman nou konnen polisye yo ret polisye. Se tou nòmal menn si yon nèg pase a zam devan komisarya al bay cho, men m pa m panse nèg yo ap gon entèvansyon pou yo fè paske polisye yo pa ka sitire l, se yon fè nòmal, nou dakò l. Men si jounen jodi a tou, nèg yo di yo se polisye, nèg yo pa al tire sou nèg yo anlè a, nèg yo pa al vòlè bagay moun anlè a, nèg yo ti bagay chanpyona yo al gade. Men si jounen jodi a la, nèg sa yo, m panse si polisye yo touye yo, m panse nèg sa yo te ka voye yo nan mòg, nan mòg ki revyen a leta. Men m pa panse tou konsi nèg sa yo pran yo tiye nèg yo pran ki pa gen zam nan men yo tou. E pa nèg tou ki tèlman konsène lan bagay kòmsi lan bagay zam. Nou konnen depi e geto k ap fèt, tout nèg yo pran gen zanmi yo, tout nèg la ka alèz a nèg a zam. Men pa fè di ke yon nèg, si nèg la te gen zam, li pa ta pral lage kò l nan yon blòk konsa. Jounen jodi a nèg yo chwazi, konprann, pou kolòn, pou kolòn, pou ti zanmi, nèg yo konprann touye nèg yo. Nèg yo met dife sou nèg yo, yo boule nèg yo. Sa vle di ke m pa panse se Léon Charles ki te ka ba nèg yo konprann polisye kòmsi lòd, kòmsi pou tiye yon moun, pou konprann pou tiye yon moun, pou boule moun, m pa kwè sa konprann afiche nan akademi an tou. Jounen jodi a, nou voye je nou, nou wè kòmsi sa k ap pase a, nou gentan wè se yon bagay k ap pase ki gen yon fòm ki byen detèmine. N ap wè, nan pa twò lontan, Bob, konprann Bob se fè yon emisyon, kote l di, ti mesye gran, ti mesye polisye savann pye chach yo, m voye bigòp pou nou, m ap voye anvlòp pou nou, paske konprann, sa n ap fè a, e sèl nou k pa nan griyen dan a bandi. E kisa nèg yo ye, tout moun konn, tout moun konnen l deja, m pa bezwen di l, tout moun konnen l deja. Men kounya la, polisye sa yo k touye ti jèn sa yo kounya la, ki boule yo menm, ki pa gen zam nan men yo, Bob se kouman w santi w? Kòm ou bann w ap fè jounal, mwen menm espesyalman m renmen tande w. Paske mwen menm m renmen fason lè w ap pale, w ap pèmèt gen anpil batay menm ke m fè l. W ap bezwen konn ki batay kòmsi m fè, kòmsi nan moman emisyon m ap jere a ki batay m fè. M pa benyen di l, m pa benyen voye moute paske mwen menm mwen se yon jounalis, mwen m renmen tande. Paske w konprann, lè yon nèg kòmsi ap pale kòmsi ki nan yon sans ki fè m plezi, w konprann, se tou nòmal tou mwen pou m di m fè li fè m plezi. W ap wè gen anpil jounalis tou kòmsi ki sou YouTube la tou, li ap pale tankou Kesnel Lamour, tankou Kesnel, lè w ap jwenn, w konprann, Poud, w ap wè, w konprann, medya an liy sa yo, men m jis, m toujou jis renmen tande yo, fason yo pale, fason y abòne sa y ap di a tou, li fè m plezi. M konnen w konprann nan fason tou, menm nan pouvwa, gen pou, gen kont, m konn sa deja, m pa gen pwoblèm. M ap toujou konnen gen moun k ap pou moun Gran Ravin, gen moun ki p ap pou moun Gran Ravin tou. Men, jounen jodi a la, yon bagay pase konsa, yo ti jèn, w ap wè, pa gon medya k ap pale de li. Sa vle di ke nou toujou jwenn sa konsa, konsa. Men ti mesye, m ap fè nou konn sa. Nou se polisye, se vre. Nou konnen tou, lè nou fè yon bagay tou, e fòk nou ka pran responsablite nou tou. Ase pa gen lanfè lan syèl, lanfè a e sou tè a li ye, fòk nou konn sa tou. Pa gen anyen ou fè ou konnen ou pral di afè yo di w anprann, ou fè yon bagay, ou pral kòmsi ou pral jije lan syèl, e pa vre. Lanfè a e sou tè a li ye. E sa k fè mwen menm, ti lapli, kaporal lapli a pa janm lach. Tout moun konn sa. Tout moun konn kaporal lapli pa janm lach. W ap wè nou menm anndan gravin se moun ki toujou anmède nou. Nou pa janm anmède moun. W ap wè yo toujou yo fè nou, yo fè nou, nou toujou ret stil poze. Men a tout sa w toujou wè e nou, e nou yo toujou di k pa bon. Lè yo toujou di nou pa bon, men si gen moun kòmsi gon sizyèm sans lakay li, ki yon diplomat, ki fòme, Kòmsi kounye a Ayiti, moun ki fòme Ayiti yo kounye a la, konprann yo vin tankou moun kòmsi k pran kokarin, ki vin varye alèd de, alèd de lajan, fè yo bliye konesans yo a, fè yo pa travay, konprann a konesans yo, sa yo t aprann nan, yo vin viv, konprann, de yon patwon. Jounen jodi a, anpil ti jèn geto jounen jodi a, yo wè y ap itilize nou mesye, y ap itilize nou mal, kòmsi pou n fè yon ta de bagay mesye. Kou poukisa w konprann jounen jodi a yo pa janm itilize kòmsi pou n fè lekòl pwofesyonèl bò lakay nou, yo pa janm itilize pou n gen yon lopital bò lakay nou, yo pa janm itilize kòmsi pou n ta pran, konprann yon 50 kay ti granmoun oubyen yon 100 kay ti granmoun pou yo di men yon kòb yo debloke pou nou, pou n repare yon 5 kay ti granmoun ki koule nan blòk lakay nou, yo poko janm di nou sa non. Men, yo toujou di nou men kòb, goumen a, al goumen a nèg Gran Ravin. Yo toujou di nou men kòb, al goumen a lòt geto, yo konnen nou, nou pa amoni ansanm avè yo. Jis yo mete nou nan pozisyon pou n pa janm alèz, pou nèg yo toujou fè afè yo, men lè nou voye je nou nou wè, Gon ta de gwo moun, jounen jodi a, kòb yo prete lan leta yo pa depanse yo Ayiti non mesye. Yo depanse yo lan lòt peyi blan wi. Sa vle di, men moun sa yo gentan gen, yo gentan konprann kòmsi gon peyi, gen peyi rezèv wi. Yo gentan prepare chita yo wi. Lè yo pran nou konsa, lè tout goumen sa yo wè n ap fè lan Matisan, E paske nèg, gen anpil nèg ki konnen yo tou poze yo anlè, yo gen kay yo anlè, oubyen yo gen otèl yo anlè tou dòmi, lè ba wè bagay la dejenere, yo pran avyon yo lage pye yo. Men nou menm nou toujou ap goumen, sa vle di ke malere toujou ap peye kòd kase a, se malere ki toujou nan kouri. Nou menm tou, nou pa janm wè jounen jodi a, si nèg la ba nou yon milyon dola, nou pa janm voye je nou pou nou wè, pandan nèg la ba nou milyon dola, ou pa janm panse nèg ki ba nou milyon dola pou nou goumen an, ou pa janm panse si li ka machann bal la tou. Sa vle di ke milyon dola l ban nou an, li gentan konnen n ap achte bal la nan men l. Sa vle di n ap achte zam nan nan men l. Sa vle di ke nou pa voye je nou nou wè, peyi a, ou konprann, yo mete nou nan yon kondisyon fòk toujou gen konfli. Anben, jounen jodi a, kòmsi m ap pale kòmsi jounen jodi a tou, ti mesye asansè yo tou, mesye, nou wè, nou konn kòman, ou konprann, m reflechi, nou konn kòman m panse, m konn kòmsi ti mesye ki mouri yo fè nou mal anpil. M konnen yo deranje, li deranje nou anpil, se vre. Paske ti mesye yo, ti zanmi nou yo, ou konprann, e kolòn nou yo ye, Tout kote nou ye toujou bò kote nou, yon bann yon kolòn ransè yo toujou ranse. Sa vle di ke nou konprann yo toujou ba nou ti blag yo fè nou plezi. Men fòk nou reflechi bagay yo tou. Fòk nou wè sa k ap sa k pase lan Matisan, fòk nou al kreye l fò mèkredi pou n vin pi pa bon ke jan nou ye a. Se yon kondisyon yo toujou ap fè pou yo mete nou lan plas pou nou toujou ret stil pa bon. Avantaj nou wè, jounalis pa pou nou, nou gon pakèt moun kòmsi ka defann peyi a. Konprann, anpil medya an liy pa pou nou, paske tout nèg yo prepare rezo mafya yo ki pou ap frape pou yo, pou lemond ka wè se yo k toujou bon, nou menm nou toujou stil pa bon. Sa vle di ke nou pa voye je nou wè, Sa k ap fèt la la li depase nou. Nou pa wè sa? Nou pa wè li depase nou? E tou nòmal tou jounen jodi a mesye fòk nou aprann reflechi, aprann panse, aprann swiv de pre e de lwen. Sa vle di fòk nou ka fè balans pou nou wè sa k ap fèt la la, nan ki pwen l ye. Jounen jodi a, yo fè nou konnen se polisye. Nou pa konnen anlè a gen gwoup bandi. Nou konnen anlè a gen gwoup polisye. Men si gwoup polisye sa yo, mesye, yo pou popilasyon an, yo renmen popilasyon Savann Pichtach. Se pa, e pa, e pa kòmsi sa y ap fè a, kòb sa yo pran, yo pran pou madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Sa vle di zafè popilasyon an. E nèg yo konn sa nou ka fè, nèg yo konn sa nou peze. Nèg yo konnen yon pakèt moun fou nou ye. Wè si jounen jodi a, e petèt sa nèg yo fè a, yo konnen, ou konprann, si nou fou lan men yo, yo konnen yo p ap ka kenbe nou. Wè jounen jodi a, ou konprann, nèg yo fè sa, ou gentan wè avantaj ki genyen, ou konprann, se pa pou di kòmsi, se nou tande, nou konn ap jwenn son lan zòrèy nou, ki di bagay Fò Mèkredi ap toujou ap pèdi, men sa k ap pase Fò Mèkredi, men sa k ap pase Savann Pichtach, men sa k ap pase lan Kafou Fèy. Nou pa janm tande yon bagay kòmsi bagay mal ap repete kont men sa nèg Gran Ravin al fè kòmsi nan bagay T-Vice nan blòk la. Nou konnen nou menm nan Team Asansè, nou se moun ki goumen jounen jodi a, konprann, pou n met Fò Mèkredi jan l ye a. Nou konnen nou se moun ki kontribiye, ki rantre nan yon sans jounen jodi a batay ki pou mete Fò Mèkredi kanpe jan l ye a. Si jounen jodi a nou pran nou kanpe, nou wè nou fè yon batay, polisye lach sa e mawon yo t al mawon. Wè si jounen jodi a ou wè yo vini jounen jodi a ou pran. Wè e nou y ap bay, ou konn a e nou yo chwazi pou frete, pou yo bay frèt. Nou tou wè mesye, e la yo toujou di w fè byen se frèt. Sa vle di jounen jodi a si nou ka fè tout efò sa yo, Ti je t ap boule komisarya yo, ti je tire moun ki konpetan k ap fè sosyal nan blòk la, nou menm nou goumen. Jounen jodi a, konprann, nou wè nou ka fè polisye sa yo, yo ka retounen lakay yo, wè jounen jodi a, konprann, y ap pran yon ti jèn san zam, y ap touye l, y ap met dife sou li. Eskiz kounye a la nou vin voye je n nou wè? Pa t janm gen poli, pa t gen polisye anlè a vre. Menm jan Jonas konn ap di l, yon ta de lòt moun konn ap di l, se yon rezo gang ki gen anlè a. Se nèg k ap fè motè machin, se nèg k ap demoli machin, tout moun konprann, anpil moun konn sa, menm ke yo p ap pale. Kounye a nou menm, fòk nou poze nou, pou nou kounye a, pou nou gade reyaji popilasyon, paske lè yo te fè premye atak anlè a, yo te di, yo te akize nou, yo te di, konprann, se Manno nou t al plase anlè a. E nou konnen yon bagay ki pap, nou konprann, nou pap janm fè menm nan dòmi. E sa yo te di. Yo te ba nou tout, tout vye non yo pote. Men nou pa t janm pale sou sa, paske nou konnen, konprann, Tout, menm ke nou te pale, kritik la p ap bon pou nou. Men w konprann, sa aswè a m oblije pale espesyalman pou moun k ap viv nan Savann Pistach, k ap viv nan Kafou Fèy, k ap viv, w konprann, nan fòm, w konprann, nan kòmsi, w konprann, nan Dekayèt. Sa vle di jou jounen jodi a, w konprann, sa vle di gen yon pakèt moun ki konpetan anlè a. Polisye yo pa yon e pa yon pakèt yo ye. W konprann, li pa, w konprann, li pa 1000 polisye, li pa 500 polisye. M panse popilasyon an ka pale a nèg sa yo. Si kòmsi jounen jodi a, w konprann, polisye k rele Inòk la se yon bandi l ye. M panse polisye ki konsekan k ap viv lan pòs la, m panse, w konprann, m panse, w konprann, gen bagay y ap di, kòmsi pou, w konprann, ki pou, w konprann, jere, w konprann, jesyon konfli sa k pral kreye la. Paske nèg yo konn poukisa yo pral kreye konfli a. E pandansetan nou pa anmède nèg yo, pa ba nèg yo ankenn pwoblèm. Pou di, w konprann, nou di, w konprann, se nou k ap jere, Savann Pichta se nou k ap sesi, pou n ta di n ap voye moute, pou n ta di, w konprann, se yon blòk nou bezwen blòk sa, pandan anlè a pa gen makèt, pa gen mache, pa gon min lò, w konprann, nou konnen k gen anlè a pou n di, w konprann, gon enterè anlè a, nèg yo konnen nou ka vin pran, nèg yo ap chache kòmsi pou n jere yon konfli anlè a. Sa vle di ke nèg yo ap fè yon bagay pou n toujou ret stil pa bon, pou tout lemond ap di nou, Gran Ravin pa bon, Gran Ravin pa bon, Gran Ravin pa bon. E nèg yo konnen, w konprann, lè nou fou, nèg yo gentan konn tout sa n ka fè. E nèg yo gentan konnen, w konprann, yon bann jèn, yon bann ti jèn nou ye nou menm. Nèg yo fistre, yo fistre. M gentan konn nèg yo, w konprann, polisye bèt ki renmen fistre pou tout sans. Pase ti jèn yo ap monte anlè a, w konprann. Batay la yo tonbe wi. Tout nèg map di yo ti blan tatou se sektè demokratik la k manjel wi. Ki voye bal bal wi. Non men oh men non atansyon atansyon li tap batay nan sektè demokratik la ou di li voye manjel m paka konprann. Paske depi jew kale. Se poutèt sa m di mwen. M pa gen pwoblèm pou m mouri. Paske m konn nèg sektè demokratik sa kiyès yo ye. Se nèg sa yo k manje ti blan tatou zanmi m. Sa m di w an m fini. Se nèg yo k manje ti blan tatou. Ni badou. Nèg yo se yo k manje badou. Pakèt nèg, se yo nèg sa k manje badou. Pou yo ka fè kapital politik. E ou menm ou pa pè? Non m pa pè paske pou sa m te, m la, m ofri lavi m olokoz deja. Paske nou nan yon batay, lè w ap fè yon batay politik, jodi a, nèg pa ka konprann pou yo pran militan pou bourik chaje, yo pran militan pou enbesil. Anben jodi a n di non, sa p ap pase. E lè n di l p ap pase a nan tout sans. Nèg sektè demokrat sa yo vagabon yo ye. Men lè yo manje pwòp militan yo konsa, kisa w panse? Pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje ti blan tatou, yo manje badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Anben jodi a n di non nou menm militan channmas. Nou menm fòs radikal militan channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans lan. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l. Vini m esplike w yon bagay pètèt ou menm ou pa t konnen. Ou konnen lè prezidan Jovenel Moïse te la, te gen plis moun ki t ap travay nan peyi Dayiti? Ou pral mande m kòman? Ou konnen chak dimanch t konn gon manifestasyon k pran lari. Omwen chak moun sa yo konn gon 1000 goud nan men yo k ap rele aba Jojo, Jojo dòmi deyò. Sa vle di, yo te gen djòb. Èske w te konnen pandan Jovenel Moïse mouri a la, tout moun sa yo revoke? Ou pa t konn sa?